staff towo an, staff la mèt rive, tout moun mèt rive. Paske sa nou pote pou piblik lan la, fòk nou bay li. E nou genyen Reginald ki se responsab towo nan peyi an la ki prezan avèk nou. E nou pral fè ti pale ansanm avèk li. Se li menm ki pral ban nou kèk detay de gwo konpayi sa a ki debake nan depatman Nòdwès, presizeman nan vil Pòdepè, nan pi gwo chanpyona k genyen nan depatman an ki se Entèzòn, nou nan senkyèm edisyon nan moman n ap pale a. Avèk mesye Reginald n ap di bonswa e byenvni nan Pak Kapra Lamò e se li menm k ap pale nou enpe de towo ki debake nan Pòdepè pou la premyè fwa nan Entèzòn. Mèsi e m ap remèsye tout staff Ligue de Football Port-de-Paix a, TSBP, Team Super Bike de Port-de-Paix. E towo patisipe nan chanpyona sa ane sa a nan objektif pou ke nou kapab gade ki aktivite ke jèn yo apresye nan depatman an ke nou kapab ranfòse. E pou rapèl ke se towo ki apwoche chanpyona atravè TSBP nan depatman an pou ke nou kapab gade vrèman chanpyona sa a, platfòm sa a, ki sipò ke nou kapab bay. Youn nan bagay ke nou renmen nan foutbòl se ke se yon spò ki ini. Lè w vin la w ap wè gen timoun, gen granmoun, gen tout kategori sosyal ki anndan yon sèl espas e chak moun yo gon enèji ke y ap degaje, y ap sipòte zòn yo. E avèk towo, enèji peyi a, ou konnen se youn nan moman fò ke nou swete sipòte pou ke nou kapab vrèman bouste moun yo, pèmèt yo kapab viv foutbòl la yon lòt fason. Odela de spò la, genyen tou aspè sosyal la. Donk nou konnen ke manke aktivite sen, manke aktivite pou jèn, manke aktivite pwofesyonèl e espòtif. Donk jwenn Ligue de Football Port-de-Paix sou senkyèm edisyon, se toujou yon plezi pou Brana, pou Towo, pou ke nou kapab ranfòse aktivite sa yo e pèmèt ke ane apre ane, nou kapab gen yon meyè edisyon, meyè akonpanyeman, meyè imaj, sa k pral pèmèt ke Lig Football la li kapab kontinye pi lwen. Egzakteman, Mesye Gérald, èske tankou ou pale nou de lòt ane, èske nou menm, tout pèp Nòdwès lan, nou kapab konfye nou ke n ap gen towo lòt ane e kisa towo konte fè pou nou nan pak lan paske nou bezwen plizyè graden, nou bezwen lòt bagay ankò, nou pa konnen. E nòmalman, pa di m repons lan diplomatik, men ann di pou le moman e nan ane k ap vini yo, spò fè pati priyorite de towo, de Brana. Donk m pa pral di w jodi a la, 5 an, 10 an, èske towo ap la? N ap raple ke towo se yon konpayi entènasyonal, mwen menm mwen se yon responsab nan towo. Donk sa ka rive apre 5 an m pa la ankò. Mwen menm m ka di tan ke m la, m ap youn nan sponsò Ligue de Football Port-de-Paix. Donk la, m angaje tèt mwen, m pa angaje towo, paske si m pa la e towo pa la, n pral di towo te pwomèt nou l ap la, e towo pa la. Donk tan ke mwen menm mwen responsab brand sa, Ligue de Football Port-de-Paix, l ap vin sipò m, paske mwen vin la an pèsòn, se pou m kapab wè kisa l ye. E m satisfè de imaj la, se yon bèl pak, yon bèl teren, m swete moun Pòdepè pran swen l tou. Donk, yon fwa ke nou kontinye grandi kominote sa, espas sa l kontinye bèl, Towo Brana l ap toujou kanpe bò kote aktivite sa yo. Ok, nou vrèman remèsye w e nou remèsye staff lan e nou te di sa deja gen anpil kado ke Towo pote, nou pa konnen si w gen dènye mo pou piblik lan e kisa nou pote menm pou fanatik yo apremidi an. Rele Rocky. DJ Kevin Mix. Mèsi moun Pòdepè, mèsi Ligue de Football, mèsi TFBP. E jan m di w lan, e sipò Towo avèk chanpyona poko fini. Donk nou gen tout faz k ap vini yo, nou gen aktivite de jeu ke n ap gen ansanm avèk patisipan yo. Men pou plis detay de mekanis kòman sa ap fèt, se sitou komite a k ap òganize an tan e lye voulu. Kòm la match la gentan fini, donk li rete avèk komite a si y ap fè l nan yon lòt okazyon aprè match. Men kesyon sa a, m ap kite komite a bay plis detay. Ok, mèsi mesye. E mezanmi, moun Pòdepè, bat yon ti bravo pou Towo, bat yon ti bravo pou Towo. Paske Towo vini avèk yon lòt imaj pou nou e se si mesye yo pwomèt nou ke y ap toujou la avèk nou, pwomèt se pou 5 an sèlman e nou swete nou toujou avèk nou paske Entèzòn pa yon konpetisyon k ap kraze nan depatman an, nou la menm si lig ki la a ta pa la ankò, yon lòt lig moute, n ap goumen pou toujou gen chanpyona sa a paske chanpyona sa a se yon gran randevou ke nou p ap janm rate. Kite boul la woule. Pran fòs. Bon bagay, tout moun Pòdepè.